man, eskize. Bon, eskize lefètke mwen deranje w, m pa konn si w ka ban m kèlke minit. Bon, nòmalman, m pa konn kisa w pral pale avè m. M oblije tande w, menm lè m prese. Bon, e deja m felisite w lefètke w akòde m minit lan. E avan tou, mwen vle pale w de yon sijè ki trè enpòtan, ki trè espesyal. E c'est sûr que pandan tout pakou w sou latè, m panse ke ou tande pale de mèt sa, ki se Jezikri. Bon, eskize wi, pito m kanpe, ou konnen nou yon ti jan nan lari a. Mwen m eseye kanpe bò kote w pou m kite espas pou moto pase, paske gen moto k ap pral pase la. Bon, pa gen pwoblèm. Ala de koze isi. Se yon bagay m pa ka konprann. Mimine pa bèl fanm ki pi bèl fanm pase m, li pa pi anfòm pase m. Valè bèl fanm ki gen nan lekòl la. Ah, menm lè Mimine zanmi m se vre, m pa pral pataje santiman nou. Bonswa. Bonsoir. Zola, eskize m, m gon bagay pou m di w wi. Men, kòm m wè solèy la tèlman cho la, sa w panse si n vire yon lòt kote? Paske sa m ap di w la trè enpòtan. E ok, pa gen pwoblèm non. Men dakò. Nouvèl sa ke mwen vle, mwen vin anonse w la. Bon, m pa vle nou konprann ke paske nou lekòl lan la, travay lan pa fèt. Paske tout kote yo ka pale de Sovè sa. E sesi, n ap bezwen l nan tout sikonstans. E èske w gen Sovè sa lakay ou, Mèt sa? Monchè, m konnen w anndan, m panse de bagay ti medam yo pral pale m wi, pase ou wè gen youn nan ti medam yo m renmen anpil. M panse kèk bagay ou pral di m, e lòt sa m ap mande renmen an se di l pral, e nouvèl li ba w ban mwen ke l ap reponn mwen renmen. M panse se bagay sa w pral pale avè m wi menn. Bon, ou konn poukisa m vin kote w la? Se pou sa k te pase dènye mwa. But, e mesye, goumen m wè nou t ap goumen an, se pa pou kòmsi yon lòt bagay. Ou e Mimine zanmi w? Wi. Nou zanmi lontan? Bon, sa k vin rive, depi lè Mimine ap antre lekòl la la, m pa t kòmsi fikse sou Mimine paske gen yon demwazèl ki te la, e avè l m te konn pale. Men kounye a, li vin arive mouri nan lakou a, pa gen pèsòn ki konnen kijan l fè mouri. Men kounye a la, je m se sou Mimine m te vin fikse. Bon, gwo Jewòm ou te wè k t ap goumen avè m avan yè a, epi kounye a e rete m rete pandan m ap pale ansanm avèk Mimine, m wè li vin parèt kòmsi l ap pale yon fason kòmsi l te gentan renmen ansanm avèk Mimine deja. Kounye a mwen menm antanke kòmsi m renmen Mimine tou, m pa t vle kòmsi lage Mimine kòmsi pou l te pale ansanm avè l sèlman. Kounye a nou te yon ti jan fè diskisyon. Frè m ban m di w byen, e tout bagay sa yo gen moman pa yo. E sesi, sa ke m vin pale an, l ap bon pou ni jodi an, ni demen, ni jiskaske Mèt lan retounen. Sovè sa, de moun m vin pale w jounen jodi a, se sila ki te pran lakwa, ki te dakò krisifye a lakwa pou mwen menm ansanm avè w, ansanm avèk tout lòt yo, pou nou te kapab gen lavi. E sa ki enpòtan, depi ou asepte l kòm Sovè e Mèt ou, w ap gen tout bagay. Ou p ap manke anyen. Sa vle di. Monchè, m p ap ba w manti. Mwen m konnen w anndan inivèsite a la, m panse kèk lòt bagay ou vin pale ansanm avè m wi. Mwen men bagay sa w ap pete m regle wi menn. Bagay sa w ap di m nan la, mwen m pa gen tan pou yo non frè. Sa vle di, ou vin nan inivèsite a la, e preche yo te voye w vin preche moun oubyen yo te voye w vin aprann yon bagay? Sa vle di men m vin nan inivèsite a la, sa m ka kenbe nan tèt mwen, m ap kenbe. Sa m pa ka kenbe tou, e bagay ti fanm mwen m vin jere mwen menm. Ou konprann sa m di w lan? Pandan m ap di w m ap jere bagay ti fanm nan tou, m ap met bèt nan tèt mwen tou wi. Men afè bagay sa w ap vin pale m nan la menn, yo! Patnè, e lekòl ou vini tande menn. Vin pèdi tan preche moun la kounya la ou pap menm gen tan pou use may ou menm pou aprann sa w ap aprann nan kounya ap vin preche moun. Monchè! Met kanpe la tande menn. M panse yon lòt pawòl ou t ap pale avè m. Fè m pèdi tan pou granmesi a. Monchè, Bay vag tande. Ebyen oke. M swete w dènye tan ou retounen m ta byen renmen w ap sèvi mèt lan menm jan ansanm avè m. Si mèt lan li menm li te pase tout mati sa, se pa sa ou fè an si chak moun kontre yo fè menm jan avè w, se kòmsi travay lan pa fèt. M p ap dekouraje anben kanmenm ou gen pou w retounen vin jwenn Jezi frè m. An palan de sa, e pa t lekòl nou te vini? E dèyè fanm nou te vin la? Bon, vrèman vre, m vin lekòl, men sa pa ka enpeche m gen santiman pou yon moun. Sitou Mimine, m renmen Mimine anpil. Menm si yo te mete m deyò lekòl la pou li, chak jou m ap vin kanpe devan baz li pou m ka wè Mimine. Mimi kòman ou ye la? M anfòm wi Jameson, e ou menm? Sa fè lontan wi m pa wè w. Nou la n ap bouje. E gade non. Bon, etan done nou nan inivèsite la ansanm, sa m di k ap pase nan inivèsite la, m tande nou ap fè eko tout anndan inivèsite a ansanm avèk e Jack, Wendy. Etan done paran w voye w la pou vin fè yon etid, m pa wè rezon pou mete 2 zanmi fas a fas pou nou ap fè tout italaj sa yo, m pa wè li son li son bon renome pou ou. Anfòm pwofesè. Anfòm? Avèk Jezi tout va byen frè m. Eskize si m deranje w. Donk, mwen vle anonse w yon bòn nouvèl. Ki nouvèl? Atis la debloke kounya? Kana debloke? Se pa de nouvèl sa mwen vin pale w. Mwen vin pale w egzakteman de Jezikri. Èske w asepte Jezi kòm Sovè e Mèt ou? Monchè, nan mèd tande. E wè w te wè m la m deplase. Zanmi m, Jezi renmen w tande. Fè volonte l. Ou renmen Mimine? Èske w gen kran? M ap eseye met kran nan mwen depi w anvi ede m m ap met kran nan mwen. Bon, m ap fè sa pou ou. M ap met fanm nan nan de pla men. Kijan w ka fè sa? Ou pa bezwen konnen. E mwen k di w m ap mete l nan de pla men. Ebyen, silvouplè, m ta renmen kòmsi ou ede m, ou ede m jere sa wi, paske. E mwen k di w m ap ede w. Oke? Bon, kanmenm ou se zanmi m, depi w di m yon bagay, m kwè nan ou. Ou mèt kwè nan mwen. Mèsi anpil. Paske m ap mete fanm nan nan de pla men. Mèsi anpil. M pa konn kisa pou m pa kisa kisa m ka ofri w si w fè sa pou mwen diyèman m pa. Non, ou pa bezwen ofri m anyen. Mimine zanmi m li ye. E depi m pale ansanm avèk Mimine, l ap tande m. Men, m pa ta vle kòmsi wè l nan pale ansanm avèk gwo bourik sa menm, paske misye twò bourik. Non cheri, ou pa bezwen pè. E mwen k ap jere sa. M konte sou ou wi. Ya, m ap jere sa pou ou. Ebyen, mèsi anpil. E Bondye k fè m twouve w kote w la. Ebyen oke, pa gen pwoblèm. Sa w vin fè la menm? Konsèy ou vin ban mwen? An efè, m pa vin fè w moral ni vin ba w konsèy non. M jis tankou yon jèn fi, m wè l paradoksal pou nou ap fè tout etalaj sa yo. Ban m di w yon bagay. E moun ou yo ki di w konsa, ni Jack ni Wendy, e yo ki di w konsa m ansanm avè yo? Jiskaprezan, se sa k ap fè e nan tout anndan e. Se pa jiskaprezan. Di m, èske se yo menm ki di w mwen ansanm avè yo, se sa m mande w? Ou pa okouran ke de mesye sa yo kòmsi tout jounen a y ap pran. Ban m di w, kilè sa a mwen chita m ap pale a Wendy, m t ap tann zanmi m nan. Kounye a e le moman Wendy parèt. Wendy chita kote m nan l ap pale ansanm avè m. Le moman tou, mawozo bay pou Jack la vini. Diskisyon pete, Wendy ap pale ansanm avè m, Jack pa di m Mimi li renmen m, Jack vin la e pa de diskisyon li pa fè ak Wendy. Poukisa tout bagay sa yo? Oh, kòman sa prale m la? Kòman prale la? Talè, m pa konprann. Kòman w prale m la? Ou bezwen m? Pa fè m bagay konsa ankò tande papa. Ou bezwen m, w ap pale, w ap wè m, w ap pale avè m, kòman w fè w ap prale m ou bezwen m la? Bezwen w, m di w m bezwen w, w ap fè grimas. M pa konprann. M bezwen w menn. Enben w bezwen m pa, men mwen wi, pale avè m non. Fò w poze w wi. Ou menm w ap pran fig. Wè w deja te fè m yon bagay, wè m poko fè w anyen. Sa w gen pou fè m? Monchè, m ap jere w nan semèn nan. M t al prepare pou ou wi. Enhen. Yo pale m de ou wi. Yo di m tout paran w andeyò e malfektè yo ye. Kounya w te gentan al andeyò la, w al prepare pou mwen? Se genlè fou. E kou w pral pran la wi. Kou? E kou w pral pran la? Sa w di m la? Men, etandone ke ou se yon jèn fi, pou ou menm, èske ou retwouve w nan sa k ap fèt lan ou di mwens ki reyaksyon aprè? Bon, kisa w renmen nou di m la tou? Sa oblije ap fè tout bagay makak sa pandan se tan mwen pa renmen a yo. So, ou ka envite l man, stope Wendy, stope Jack pou ou rete nwit. Wè l ap pi bon pou ou. Anben m pa pale a youn mwen menm. M pa pale a youn e bonswa m gen avè yo. Pandan se tan nou menm kote nou nan menm lakou. M pa wè rezon mwen menm pou m pa ka salye yo. Machè, ou bèl timoun pou wè. M pa wè sa w wè nan di Phoenix sa w. Ou gentan wè Jack la se yon mawozo li ye. Wendy an se yon gwo po. Bon, sa w panse mèt? Bon, mwen pi gwo jèn jan inivèsite a, m pa wè jan mesye sa wè a. Sa w wè de Phoenix sa w wè la menm? Hey, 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 hey. Mesye. Ah! Oh, eskize m, eskize, eskize. Se pa. Se msye, msye! Sa k pase? Sa k pase? Se msye, msye. Kalme, kalme, kalme. Padon. Mesye! Touye m t ap touye w jodi a. Kite sa, bay. Touye m t ap touye w jodi a. Alò e pou fanm wi ap goumen an. Se frekan anpil. Touye m t ap touye w jodi a. L ap tiye misye la. Se frekan menm. Ou mèt poze w wi. Se frekan. Bon, m fèk kare bat ou la. Alò e pou fanm wi. Ou mèt poze w. M fèk kare bat ou la baz. M fèk kare bat ou. Ou pral pran kou pou pa chape. Bon, bon ti fanm vre papa. Misye, misye, ou mawozo misye. Sa n vin fè la? Lekòl nou vini oubyen? Wè, bon, bon, wè, wè, m ap tiye misye tande. M ap tiye misye. Poukisa w ap tiye l la pou fanm? Wè misye, dayè Bondye fè m konnen paran w yo se malfektè yo ye. Ou mèt al fè yon manje. Mesye, m ap kraze w. Mesye, e aprann nou vin aprann, ann antann nou pito tande. Non, pandan n ap aprann nan tou papa, depi misye ranse, m ap manke tiye misye nan lekòl la wi. Ah, li pa ka konsa, e aprann nou vin aprann, ann antann nou. E dèyè fanm misye vini. Misye wè fanm nèg la bay li dèyè pran fanm nèg epi kounya l panse aksyonè l ye. Ok fanm nan fanm kiyès li ye? Fanm mwen. Ki fanm sa? Ki fanm ou jwenn nan anndan inivèsite a? Wap pale de Mimine? Mimine menm wi. Anben Mimine avè w l avè l? Avè m li ye misye gen foli. M pa vyann sou tab. Sa k gen la? Fon ti leve silvouplè. Kòman pou l fon ti leve la? Bon yon moun ap pale avè m wap di l fon ti leve. Yo, leve non baz. Yo mezanmi fò saj wi pase isi an la pa gen kaka non frè. Ok man se se leve la. Sa w chita ap fè la? M pap bon pati non frè m. Djak avèk nou tande, konn djak ap kase frè. Yap fon batay mawozo. Wendy. Antre la. Grenn pa grenn map. Ou serye ak sa wap fè a? Grenn pa grenn map pran ou la. Vin fout ou la. Kòw pou m vin fout mwen la. M ko pran la, e grenn pa grenn map pran yo wi. E si m voye w anba? M pa tap pran nan men w non. E pa paske m renmen w non panse w ka fè m nenpòt bagay non. M renmen w. Ou renmen m? Pandan w renmen m nan w manke touye, ou manke touye. Touye lòt la anba. Bon si e kouto m te gen nan menm nan e dèyè kou l m tap foure l. Ou serye? Dèyè kou l m tap foure l. Bon bandi ou ye? Pou ou wi, e pou ou m bandi a, m pat konsa non. Ban m di w yon bagay. Ou genlè panse m te konsa. Ou wè lè w wè m nan lakou lekòl sa a? Ou wè lè w wè m, fè kòmsi w pa rekonèt mwen. Wap bon, m fèk kòman, m fèk kare fè djèl pou ou la. E m fini a sa m di a. M fèk kare fè djèl pou ou la. E lejou menm, ou wè lejou menm, kanpe la m ap pale avè w. Ou wè lejou menm, ou ta pran pòz. M t ap mache, ou ta fè, ou ta fè kòmsi w wè m ap fè w bèbè nan lekòl la. Ou tande byen sa m di w la? Bon, fò m gen yon kanmenm. M ap gen yon kanmenm. Ou kwè se pa bon wi pou se Non. Bon poze w. E fanm mwen pou ye. M ap touye tout nèg ki dèyè w la. W ap bon bagay. Madam. jan l ye. Men, de tout fason, de tout fason, bon, pa anyen, anyen la, man. Konsa pou w ap pase la, san yon ti bonjou, yon ti bonswa menm. M pa kwè si ke ou te renmen yon fanm, m pa kwè britalman e konsa ou t ap pale ansanm avè l. Men la, sa e bagay gwo mawozo w ap jere la. Bagay gwo soulye. Yon pwovèb ki di, tous les chemins mènent à Rome. Chache antre jan m kapab. Ou wè m gen stil jènjan? Oh, sa e nan ou menm. Bon, oke. Oh, baz. E pa ou menm mwen la? Wi, men mwen menm. Oh, oh! Depi jou a mwen konnen w mouri wi men m pa janm wè w. M pa kwaze avè w nan lakou a menm. Sa vle di nou tout gon sèl vèsyon, depi nou wè m nou konnen m mouri. Oh, jan aksyon sa te pase a la mwen m panse w. Lè fini tou. Ou te nan vèy mwen an? Lè fini tou, sa w ap fè la baz? Ah, mwen m pa pa pwoche tande frè m. Pa pwoche. Sa w ap di l la? Kòman sa m ap di l la? Li se yon fi, m ka pale avè l. Kisa w gen pou di l? Kòman sa m ap di l la? Ou pa konn sa li fè mwen? Menm lè l te madanm ou zanmi. Se yon fi l ye m ka pale avè l. Sa pral depann de kisa m t ap di l. Ou konn kisa m t ap di l la? Men m pa bezwen konn kisa w t ap di l non. Ok. M pa bezwen. Bon. M pa wè rezon pou nou pral fè diskisyon pou sa. Li se madanm ou pa vre? Li se ma wi li madanm. E.